Gade video sa avèm. Chak grenn ki la, ni lòt nèg ki sou pòs yo. Nou menm ki la, nou gen pou nou fè mesaj la pase bay lòt nèg ki sou pòs yo. Di nèg yo sa. Ok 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 Bonjou bonswa plato santral La nou gen 3 medam avè nou la Sa e 3 medam ench Humm. Jounalis yo tap di taliban yo kidnape yo mande kòb pou yo pou yo libere yo bagay sa yo jounalis yo tap bay manti e fo fim yap fè bon m panse demwazèl sa pral pale avè nou byen paske demwazèl sa li menm se madan on polisye nou te jwenn kontak la sou telefòn nan nou te kenbe medam yo poutèt sa nou te mete yo nan prizon paske m panse si e nèg brigad yo si e lapolis ki te jwenn foto. Nimewo on bandi sou telefòn on fanm e tiye l tap tiye l brigad yo tap bay bra kale ok demwazèl nap fè w ti tande w pale fò. Mwen di bonswa, mwen se Chantrine Bien-Aimé, yo te jwenn konvèsasyon m ansanm avèk on polis sou on telefòn, chèf yo te kenbe m paske y ap fè peyi, yo pa aji kenpòt jan, yo te ban nou kèk tan, kèk mwa prizon pou n kite san prensip, epi tou nou t aksepte a lòd yo, epi yo jere nou byen san oken pwoblèm, tout sa nou bezwen yo ban nou l. Polis yo te renmen avè l la, kijan l rele? Jimmy Axel. Ok, kote misye ye? Nan kapital la la. Misye nan kapital la kounya? Wi. Ok. Moun ki bò w ye? Moun Ench. Ou ta medam sa yo? Wi, yo te akonpanye nou ta vin achte. Ok. E nou menm jounalis yo te di k machann nan, taliban yo kidnape nan Mibalè a vre? Èske yo te mande nou kòb? Non, yo pa mande kòb. Pale non moun yo. Non, yo pa mande kòb. Ok. Depi kilè yo arete nou? Depi an desanm. Depi 15 desanm. Depi 15 desanm. 15 desanm? Wi. Ok. M panse yè swa la Goulwa pase nan prizon li fè gras. M panse n tou jwenn chans nou a tout ou te la kòm madan polis. Goulwa ba w chans lan, ou te a 2 medam sa yo tou. Yo tou jwenn liberasyon yo tou. Ok. Konbyen kòb ki te sou ou? M te gen 1460 dola. Konbyen kòb? 1460 dola. Ameriken oswa dola ayisyen? Ayisyen. Ok. E ou menm? Te gen 1400 dola. Pale fò. 1400 dola. Ok. 1400 dola. Wi. E ou menm? Te gen 470 dola. 470 dola. Ok. E kòb sa jounalis yo te di medam yo te gen kòb sou yo, yo kidnape yo pran kòb yo ta pral achte. Bann ti jounalis djòl bòkè. E kòb nou ta pral achte a kote l? Nou te depoze l sou kont, li pa t sou nou, nou pa t mache avè l. Kisa? Nou te depoze l sou kont, kote nou pral achte a, nou pa t mache avè l. Ok, e kòb pa w la ou menm? Nou te depoze l sou kont nou, nou pa t mache ansanm ak kòb sa. Ki bò? Sou ki kont? Petyonvil nou ta pral achte. Petyonvil? Wi, nan chinwa a. Ok. E ou menm la madam? Wi, nou te depoze sou kont chinwa a. Ok. Ebyen kounye a ti jounalis yo, bon m panse nou libere medam sa yo. Nou pral fè nèg brigad yo a pran nòt, polis yo a pran nòt. Ou wè sa m di w, on madan polisye nou pran l depi desanm li te nan prizon Kanaran. M panse yè swa Monsenyè Gaulois fè gras nan prizon yo. Ni nan prizon fanm nan, ni nan prizon gason yo. M panse medam sa yo jwenn gras. Atout se madan polisye Gaulois fè gras. Ok, e peyi n ap fè. Tout ti polisye pran nòt, tout ti jounalis djòl santi, ti jounalis 1000 goud pran nòt. Yeah lemond, men kòman n ye la. Sa e dwayen sa, kòmsi ki kreve ti pitit sa la, ou konprann? Epi ou konnen bawon Laplèn pa dakò bagay sa, m ap fè nou tande yo k ap pale. Kòman sa ye ti pitit? Nan kisa w te ye a dwayen an? Ki kote l jwenn ou fè kadejak sou a? Ou te renmen avè l? Men w pa t gon dizon avè l? Ki kote l fè w sa? Nan bwa konn w al lekòl? Ok, lè w rive w pa t di paran w sa? Poukisa w pa t di paran w sa? Si w di l sa, l ap touye w? Ok. Yo kòman ye lemond? E yo konnen baron pa dakò bagay sa. Dwayen m, Yeah, granmoun. Ki laj ou? 25 an. 45. 45 an? Èske ou pa konn ti pitit sa ka pitit ou? Wi, e pa pitit mwen. Ok. E ou te renmen ansanm avè l? M pa di fi a, e akize l akize m baz lan. M pa renmen ti fi a vre mèt la. Akize mèt la. Zo, pale byen frè m. Wi, li akize m. Pale byen. Wi. Ou di l akize w. Non men, dèske l di m sa, m asepte m pran fado a. Li di m m fè l. Zo, pale byen frè m. Wi, m fè l. Konbyen fwa w fè sa? Li di 3 fwa. Ok. Poukisa ou gen 45 an sou tèt ou, yon timoun konsa ou chwazi itilize l mal? Hein? Desizyon m ansanm avè l. Desizyon ansanm avè l? Ou te gen desizyon avè l? Ou te gen desizyon avè l? Non. Kò di ou gen. Anben, de moun men kòman n ye? Konprann? Nou konnen bawon Laplenn pa dakò bagay sa yo. Bagay kadejakè, vòlè, nou pa dakò bagay sa yo isi a. Anben, sa te la, l pa la ankò non. Wi, bawon Laplenn gentan ban m lòd la wi. Ok, ou konnen fò m fè nou wè tout bagay. Paske tout sa bawon Laplenn ap fè, fò l fè laprèv. Ann men ti pitit la. Ki laj ou ti pitit? 13 an, ou poko fòme non? Anben ok cheri.